Frè m ak sè m yo, mwen santi m dekouraje. Paske nou gen je nou pa wè, nou gen zòrèy nou pa tande, epi nou gen bouch nou pa pale. Mezanmi, Mèt Modi di nou bagay la mele. Paske tout moun ki gen valè vle kite peyi a. Ayiti rive nan yon kalfou, li pral an pàn moun. Paske yo te touye Desalin ki t ap defann valè nou kòm moun. E m ap di nou sou bagay Guy Philippe la, se yon bagay ki enkwayab anndan peyi Dayiti. Sa fè m di nou l enkwayab, m ap ban nou 3 aspè ki fè l enkwayab anndan peyi Dayiti. Peyi Dayiti, premye pa, premye Dayiti, peyi Dayiti pa gen jistis. Dezyèm lan, nou gen omwen de 100, omwen de 180, 100 swa 80 a 60 nan popilasyon ki analfabèt, ki pa konn li, ki pa konn ekri. Twazyèm aspè a, nou pa gon bon gouvènman k ap dirije peyi Dayiti. Ozetazini li menm, lè gon ameriken k antre nan yon lòt peyi, li fè yon dezòd, oswa li touye yon moun, li vòlè, li fè sa l vle a nan lòt peyi a. Depi ameriken gen tan pile tè, gen tan pile teritwa ameriken an, li pa sipoze pran prizon nan lòt peyi. L ap pran prizon nan Ozetazini, l ap pran pèn Ozetazini, l ap jije Ozetazini. M pa konn anyen de Guy Philippe. Anyen, anyen m pa konn de Guy Philippe. Anyen, e tou, m pa t bezwen konn anyen de li. Ban m di w. Lesansyèlman, si Guy Philippe te fè yon bagay Ozetazini, li pile tè, li gentan pile teritwa Desalin nan, teritwa Catherine Flore a, teritwa Jean Jacques Toussaint Louverture a, teritwa Christophe la, teritwa Kapwa Lamò a, li pa sipoze pran prizon al jije Ozetazini. Li pa sipoze sèl. Paske nou merite pou nou gen nen nan figi nou, bann nèg gouvènman sa, bann nèg chen gouvènman sa yo. Konprann, sa vle di, m pa konn si se kòb nou jwenn pou n fè sa n fè a. Men m pa ni pou chen, m pa ni pou lòt, m pa ni pou chen, ni pou chat, ni pou rat, ni pou sourit. Kòman sa m di a, men prizon sa li enkwayab. E prizon sa pa bon. Prizon sa nou mal fè l. Si nèg la te vòlè, si nèg la te touye moun, m pa t byen konn si l te vòlè, si l te touye moun, Ozetazini, si l te fè krim, si l te vòlè kòb, m pa konn sa nèg la te fè a. Depi nèg la gentan pile teritwa Ayiti a, li pa sipoze pran retounen Ozetazini pou l pran avyon, pou l pran, pou l al jije, pou l al jije pou l pran prizon Ozetazini. Li pa bon, bann nèg sòt, bann enbesil. Banm fon ti rale vini, on ti rale mennen vini avè nou. M ap pran 3 aspè 3 peyi avè nou. Gen nèg nan gouvènman la ki konn vwayaje, ki wè kijan lòt peyi fonksyone. Ou menm tou k ap gad videyo m lan, ou menm ki pa konn vwayaje, ou gad televizyon, ou wè kijan peyi, ou wè kijan yo dirije peyi. Ou konprann? M ap fè w konnen. O Brezil, si yon Brezilyen, pa egzanp, yon Brezilyen antre Ayiti, Brezilyen antre Ayiti, li touye yon Ayisyen. Depi l gentan antre o Brezil, li p ap pran prizon Ayiti ankò e li p ap ka jije Ayiti, paske li gentan pile teritwa Brezil la, se o Brezil l ap pran prizon, o Brezil l ap jije. Ozetazini menm jan. Bon, pou pran Lafrans, Lafrans se menm bagay. Pou al pran, bon, bon pran ti peyi ki pi ba, pou pran Sendomeng. E menm bagay ou pran Kiba, ou pran Venezuela, ou pran Kolonbi, ou pran Bolivi, ou pran lòt peyi, menm bagay li ye. Kòman fè pou Ayisyen, pou gouvènman ayisyen an fè yon bagay sòt konsa? M pa konprann kijan gouvènman ayisyen fè sòt, enbesil konsa menm. Ou konprann? M pa bezwen kwè pase banm di w pase Ayiti gon bagay. Se chak koukouj klere pou je w. Chak koukouj klere pou je w. M pa bezwen konn si Guy Philippe te vòlè, pase m pa bezwen konnen pase m wè kisa Guy Philippe te fè Ayiti 2004. M wè kisa Guy Philippe te fè Ayiti 2004, 2004, 2005, tout 2006, 2007. M wè sa Guy Philippe te fè nan peyi Dayiti. Ou si konprann? Guy Philippe ak tout kò lavalas la. M wè sa yo te fè nan peyi Dayiti, ou konprann? Sa vle di pa pou yo. Sa vle di peyi Dayiti li gon pwoblèm. Li gon gwo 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 pwoblèm. Yon pwoblèm edikasyon ki gen nan peyi Dayiti. Yon gwo pwoblèm lwa nan peyi Dayiti. Yon gwo pwoblèm gouvènman nan peyi Dayiti. Ou konprann? Sa vle di nèg la pa sipoze tounen bak. Ozetazini pou l al jije, pou l pran prizon, pou l pran pèn Ozetazini. Li pa sipoze fèt. Li pa sipoze fèt paske poukisa w gen yon gouvènman nan peyi w? Ou gen avoka, ou gen jij de pè nan peyi w fè konsta. Ou gen lapolis nan peyi w. Ou pa gen lame, men ou gen lapolis. Ou gen ministè de la sante. Ou gen ministè de la repiblik. Ou pa gen polis federal. Ou konprann? Ou konprann? Èske ou konprann? Poukisa polis nasyonal la la? Bon, ban m di w. Bon, m pale yon bagay trè byen avè w gouvènman. Nou menm nèg manm gouvènman peyi Dayiti. Èske se kòb nou jwenn pou nou fè sa n ap fè anndan peyi Dayiti? Oswa se sòt nou sòt? Oswa se ne nou ne pou nou sòt, pou nou enbesil? Si se enbesil nou enbesil, se sòt nou sòt, nou merite tounen lekòl. Oswa si se kòb nou jwenn pou nou fè sa n ap fè anndan peyi a, kòb sa ap pase nan tou nen nou, n ap vomi kòb sa mal. Ou konprann? Paske nou gon peyi. Nou gon peyi. Nou pa gon peyich, nou gon peyi. Èske nou konprann? Sa vle di, gen de bagay mwen nèg ap fè nan peyi Dayiti, li pa bon! Li pa bon! Mwen nève, mwen nève! Èske nou konprann? E, yo frè Toma, ban m di w bagay frè Toma. W ap konprann. Ou wè tout sa m di yo la. Kòm w ap viv an Frans, w ap viv an Frans, ou wè kijan yo dirije, ou konn kijan Toma yo dirije peyi. Ou wè kijan Fransè ap viv, ki t ap viv an Frans, ki ou vwayaje kwa tout, prèske tout Ewòp la, Toma, ou wè kijan. Ou wè kijan tout Fransè ap viv nan tout Ewòp la, ou pa vre? Ou wè kijan. Gouvènman ayisyen, yo jwenn kòb, m pa konn si se kòb yo jwenn, mwen pou mwen kòb yo jwenn pou y ap fè bagay sa Toma. Konprann? Sa vle di, Guy Philippe, Guy Philippe, li fon bagay. Mwen di si l fon bagay men m pa konn sa l fè. Ou wè li fon, ok, admèt ke l fon bagay. Mwen admèt ke li fon krim. Mwen admèt ke li vòlè yon bagay. Mwen admèt ke li fon, ke li fè sa l te fè, m pa konn sa l te fè. Mwen admèt li Toma, ok? Nèg la fè l. Nèg la gentan antre nan peyi Ayiti. Nèg la gentan antre nan peyi Dayiti. Li pa sipoze tounen tounen Ozetazini ankò. Mwen fout nève. Bann enbesil. Bann gouvènman enbesil. Gouvènman sòt sa yo men. Nèg yo fè m nève Toma. Ou konprann nou gon drapo. Nou gon drapo. E nou gon drapo ki ekri linyon. Linyon fè lafòs. Nou gon peyi ki rele Ayiti cheri, nou gon peyi ki la plus belle des Antilles. Yow, m nève man Toma man. Toma m di w m nève avèk bagay nèg sa ap fè nan peyi Dayiti a man. M nève vre Toma man. Konprann sa m di w a m nève man. Sa fè m nève. Baz, m pa pou ni pou lavalas, ni pou nèg bannann, ni pou radòt. M pa nan radòt politik paske m pa politisyen. Men sa nèg yo ap fè anndan peyi Dayiti a, li fè m nève. Anpil, anpil, anpil fè m nève. Li fè m nève anpil. Ou fè m nève anpil. Ou konprann sa m di fè m nève? Fè m nève. Kite son Ayisyen. Bon, si son Ameriken ki fon bagay Ayiti, yo pran pou yo mete l nan prizon nan peyi Dayiti, w ap wè. Nou gon gouvènman pakèt gouvènman ti sousou. Nou gon pakèt gouvènman sòt, enbesil. W ap wè, y ap gentan antre nan kontak avèk konsila Etazini an pou yo voye misye al pran pèn Ozetazini. Pou yo jwenn kòb, pou yo jwenn kòb, pou yo fè kaka yo. Pou yo vwayaje, pou yo vann peyi men. Y ap vann peyi Dayiti men. He men. E nèg la gentan senatè men. Nèg la eli senatè. Konprann? Nèg la gentan eli senatè. Polis la, ti malere yo bay pou polis nasyonal yo ki nan lari a ki al arete nèg la. Nèg yo pa konn anyen podyab. Se lòd yo jwenn. Yo jwenn lòd yo di arete misye, arete l e lòd yo jwenn. Pase menm chèf, menm nèg chèf lapolis la. E bras li jwenn tou pase. Si son ameriken ki fè sa, Ayiti, yo, y ap rele polis, y ap rele polis Interpol ameriken vin pran Ayiti. Men, si son ayisyen ki pran yon prizon Ozetazini, ou pa gon gouvènman ayisyen ki pwale, ki pwale di, a, ki pwale negosye pou li. Ou konprann? Mwen swete ke pèp ayisyen met tèt ansanm pou nou fon jan pou nou dirije peyi an. Tanpri. Sispann fè manifestasyon. Sispann kraze peyi Dayiti. Ou konprann? Paske m konnen sa fè nou, sa fè nou fè mal anpil. De arete yo arete e Guy Philippe la. M konnen li fè, li fè nou fè mal anpil, li pa bon anpil pou nou, pou anpil Ayisyen. Men m ap di nou, fòs ak kouraj, ke tout bagay ka pase byen. Paske nou gon gouvèlman, nou gon gouvèlman ti sousou, nou gon gouvèlman ki, ki renmen pantan sou kòb. Nou gon gouvèlman ki wè sèl pou fanmi l. Nou gon gouvèlman ki pa wè pou ti malere. M ap di tout Ayisyen, an nou pote kole, an nou viv frè avèk sè, an nou met tèt ansanm pou nou konstwi Ayiti. Tanpri, sispann kraze peyi Dayiti. M ap salye tout moun k ap gade videyo a. Pa bliye, pa bliye, senskrive nan menm kanal. Pa bliye abòne sou kanal la. Tanpri, pou w ka jwenn plis. A la pwochèn. Ke Bondye beni w. Frè Thomas an Frans, m salye w tou. Ke Bondye beni w frè. Konprann Ayiti.